Mes bien-aimés frères et sœurs, chers amis et internautes, que la paix de notre Seigneur et Sauveur Jésus vous soit multipliée. C'est la rubrique de la foi qui entre chez vous en ce moment dans le but de vous fortifier et de vous conduire vers une foi solide, ancrée et inébranlable en Jésus-Christ. Nous sommes à présent dans la prière de la foi et c'est toujours même objectif là, c'est toujours même travail là et amener à comprendre très bien la notion de la foi afin de vous élever vers une nouvelle dimension spirituelle. Et bien avant nou ale pi lwen, mes bien-aimés frères et sœurs, mwen envite w a koube fwon pour la prière. Seigneur, nou di w mèsi infiniment pou lafwa ke ou ba nou nan mond boulvèse sa, nan mond si frajil sa, nan mond tenebre sa, se la sèl lafwa kòm limyè k ap gide nou kote nou dwe rive. E se avèk lafwa, amèn, nou kapab triyonfe de tout sa ki kanpe anfas nou pou nou kapab ranpòte laviktwa. Mèsi Senyè. Amèn, amèn. Wi, mes bien-aimés frères et sœurs, mwen salye nou ankò yon fwa dans le nom précieux de Jésus. La fois dernière, nou te pale, nou te pote a ou menm yon première définition de la foi, à savoir la foi est une ferme assurance des choses espérées. Se yon bagay ke w espere a recevoir de la part du Seigneur, men w gon fèm asirans, ou pa doute de sa Bondye li menm li pwomèt ou an. E sa ka rive, mes bien-aimés frères et sœurs, gon bagay ke w mande Senyè a, men gen ti tan, gon tan avan ke li akonpli, men ou rete fèm paske ou kwè ke ou espere ke w ap jwenn sa w mande e Senyè a. E aswè a, nou pote pou ou menm, mes bien-aimés frères et sœurs, yon dezyèm definisyon pou ou menm de la foi, c'est que la foi, c'est la force pour triompher du monde. E an 1 Jean 5, vèsè 4, parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde, et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Oh, mes bien-aimés frères et sœurs, la foi, se deja yon viktwa ke li ye pou nou menm, pou nou kapab triyonfe de mond lan. E nan mond lan, nou gen plizyè e konba ke nou genyen pou nou ranpòte la viktwa sou yo. Men nan moman sa, nou p ap chita pou nou defini diferan konba ke nou dwe ranpòte la viktwa, diferan obstak ki devan nou, nou dwe ranpòte la viktwa sou yo. Men kèlkeswa e nan konba ke w ye a, kèlkeswa nan enpas sa ke w ap travèse nan moman sa, fò w konnen maten an, aswè a, à la lumière de la parole de Dieu, que la foi, c'est la force pour triompher du monde. Oh, si ke ou santi ou nan konba ke w ye a, ou vle pèdi e viktwa, se ke gon mank de fwa, gen yon dout ki antre, ou manke lafwa, paske lafwa se fòs pou n triyonfe e de tout konba, de tout sa ke nou ap andire nan mond lan. Kèlkeswa, mes bien-aimés frères et sœurs, konba ki lanse kont ou menm nan, kèlkeswa nan domèn nan, swa nan domèn de l'impudicité, nan domèn de malvèsasyon, d'idolatri, yon peche kèlkonk, ou dimwens nan yon domèn de pèsekisyon, ebyen, pou ranpòte la viktwa, ou dwe gen yon fwa ki fèm e inebranlab. Menm jan, e pwen an, definisyon sa, li di, e la foi, c'est la force pour triompher du monde. Èske w nan yon sitiyasyon ou santi w vle sikonbe aswè a? Èske w nan yon sitiyasyon ou santi ke sitiyasyon twòp pou ou menm, ou vle abandone, ou vle lase? Men m vin di w maten an, rete fèm, paske sèt fòs ke ou dwe genyen an, se anndan lafwa ke w ap jwenn li lòske w fè Senyè a konfyans. E gon otè, yon byeneme ki ekri pawòl sa, pou l di ke la foi n'est pas une fuite de la réalité, mais une puissance intérieure qui transforme la réalité. Lafwa ke nou ap pale nan moman sa, Mes frères et sœurs, amis et internautes, se pa di nou di w pou w fui reyalite e ki de anfas ou an, nan reyalite ke w ye an. Men lafwa se yon pwisans ki ka transfòme reyalite ke w ladann nan. Se sa, sa peut arriver anndan yon reyalite ki vrèman di, yon reyalite ki a lankontre de atant ou yo. Men avèk lafwa ou ka transfòme reyalite an. Ou ka transfòme atmosfè la, ou ka transfòme sitiyasyon lan, ou ka transfòme kondisyon de vi w lan, ou ka transfòme sa w ap travèse an vè atant ou. Il suffit ke ou gon dimansyon de fwa. E se dimansyon sa, anndan ribrik sa, chak lendi, nou vle enkilke a ou menm. Amèn. E n ap klotire par la prière. Senyè, mwen di w mèsi e pou ribrik sa e sur la foi, la prière de la foi. Nou si e sèten ke chak moun k ap tande ribrik sa nan moman sa, ou vizite yo abondaman e ke obstak ki devan yo a, wa va, cher Seigneur, par la foi anlve yo pou yo. E sila yo ki manke fwa, lafwa, menm jan ton serviteur apôtre Jacques li di, si quelqu'un manque de la foi, ke l mande l a Senyè a e Bondye ap ba li l. Ebyen, ke chak moun ki pa gon dimansyon de fwa ke nou ap pale nan moman sa, ke w kapab ba yo l pou yo triyonfe de tout sa ke ap andire nan mond lan. Mèsi Senyè. Amèn, amèn. Se te zanmi w e pastè Josué Fadeus dans la prière de la foi. Que Dieu vous bénisse abondamment.